Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Men, nou ka di a 100 pou 100, nou pa fin oke, piske gen yon seri de nouvèl k ap rive jwenn nou. Donk, nou pa ka di a 100 pou 100 nou anfòm. Jodi a, nou pa vin rete anpil, men mwen vin fè yon ti pale sou sitiyasyon sa a k ap fè anpil pale anpil nan Santiago, ki se dezyèm vil peyi a, an Repiblik Dominikèn. Jan w k ap gade l sou ekran, jèn demwazèl sa a, 11 lane, ki rive pèdi lavi li nan yon sitiyasyon vrèman, vrèman deplorab. Jèn demwazèl sa a ki li menm ki te lekòl, ok, epi daprè sa k ap sikile, nou genyen plizyè medya ki deja rapòte l, si n ta vle site kèk nan jounalis yo ki yo menm ki deja sòti videyo sou sa, nou vle pale de Esteban Rosario, nou genyen tou Ana Kimberly Rosario ki li menm ki pale de sitiyasyon sa a e ki deplore jan de sitiyasyon sa a, kòm kwa ke demwazèl sa a ki ta mouri pa omisid de pwòp kamarad li nan lekòl li. Sepandan, jiska prezan pa gen ankenn nòt ofisyèl ki sòti pa bò kote minis edikasyon nasyonal, lekòl la pa sòti ankenn nòt. Donk, se yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman ap domine manman jèn demwazèl sa a, ki se Stephora Joseph, manman li ki se Lovely Joseph. Donk, sa pase nan Santiago. Si n ka montre w kèk foto jèn demwazèl sa a, ok, ki chaje avni. E dènye videyo demwazèl sa a, nou ka fè w wè l, se videyo kote ke li ta prale antre lekòl li, nan kote li ap etidye. Donk, e n ap raple w, jèn demwazèl sa a, daprè sa enstitisyon an rapòte, li te vrèman, vrèman briyant anndan an. Donk, li trè, trè entèlijant, e petèt se sa k pral komèt jalouzi sa a, ok, piske gen anpil je sou li ki ta lakoz, ebyen, zak malonèt sa a. Objektif lan se kisa l ye? Nou menm kisa n ap mande? Se jistis, menm jan manman l, Lovely, ap fè l ap mande jistis. E n kwè ke gen avoka ki deja sou dosye a, ki pran sa an chaj pou pèmèt aske yo jwenn jistis pou jèn demwazèl sa a. Nou sonje resamman te gen yon ka kote imigrasyon te minote Melissa nan lopital kote l t ap pran swen. Sa k ta pral abouti avèk lanmò ti bebe sa a nan sant detansyon kote yo mete Ayisyen yo. Donk, la ankò, se yon seri de ka k ap repete chak jou, paske lè w ap gade yon fanm ansent, kèlkeswa jan imigrasyon te ka bay pwoblèm, men omwen si moun nan deja antre nan yon sant lopital, l ap pran swen oubyen l vin akouche, li apèn akouche, m pa kwè se le moman pou n ta pran l epi al depoze l yon kote, kote l pa ka menm jwenn swen. Sa k ta pral abouti avèk lanmò ti bebe a. Donk, jiskaprezan, dosye sa a li la, poko gen anyen ki fèt. Donk, de menm kou tou, Estephora Joseph, ebyen, ki pèdi lavi l nan yon sitiyasyon konsa, yon jèn demwazèl 11 lane ki trè trè briyant nan lekòl, donk, ou wè se konsa lavi l pase an Repiblik Dominikèn. Donk, n ap mande otorite nou yo, nèg ki gen pouvwa nan men yo a, omwen pran ka sa a an konsiderasyon pou Lovely ki se manman Estephora Joseph rive jwenn jistis yn fwa pou tout an Repiblik Dominikèn. Se vre m konnen l pa fasil. Lè se Ayisyen w ye, jan de ka sa yo prezante, enben, yo toujou ap bare, yo toujou ap fè yon fason pou bafre l, paske se nwa w ye, paske nivo rasis lan defwa yon pakèt kote li vrèman ogmante. Donk nou pa di se a 100 pou 100 se bò kote tout kouch dominiken, men sa ki di yo rasis lan, y ap fè tout sa k depan de yo pou yo bafre dosye sa a, pou yo klase l epi pa gen anyen ki fèt. Donk, nou mande Leta ayisyen, responsab yo, oke, nou konnen nou gen De konsila, jiska prezan k ap fonksyone. Youn nan Santiago, lòt la nan Santo Domingo. Omwen ta sipoze gen nòt ki sòti sou ka sa a. Gen bagay ki sipoze di e gen bagay ki sipoze fèt. Si posib pou nou bay Lovely yon avoka pou mennen dosye a, ke nou fè sa. Paske sa pa ka rete konsa. Yon timoun ki fin chape, yon timoun ki te ka itil paran l, nou pa konn kisa l ka devni. Ok, e ki trè, trè, trè briyant lekòl. Donk, sa a pa ka rete konsa. Fòk gen bagay ki di. Donk, nou konn di se petèt lakay nou, lè timoun nan lekòl, li trè entèlijant, lòt timoun ka pote jalouzi. Enben, sa a se pa sèlman lakay nou. Se kèlkeswa kote l ye a, depi timoun nan li menm li gen limyè sou li, yo wè se li menm ki briye, lòt timoun pote jalouzi. Nenpòt bagay ka rive l. Donk, se le ka pou jèn demwazèl sa a, ki li menm ki fin chape, epi gad kòman l pase. Ou ka konprann, yon manman mete w nan plas Lovely Joseph ki se manman Estefo a, ok, yon timoun konsa ki te kapab leve yo petèt nan kondisyon yo ye demen, yo te ka, li te ka itil fanmi an, men malerezman se konsa sa fini. Donk, piske se nan yon tè etranjè sa pase, donk fòk gen otorite ki yo menm ki di yon mo, ok, sòti yon nòt, premyèman pou deplore sa k fèt la, epi fè swivi lajistis pou manman timoun sa a, li menm li kapab jwenn jistis pou yo dedomaje l nòmalman. Jiske n ap pale la, daprè lòt medya yo, lekòl la poko sòti ankenn nòt, ok, ministè edikasyon nasyonal poko sòti ankenn nòt, donk etandone se yon ti ayisyen k mouri, a bon, yo pa bay sa ankenn valè. Donk, li lè li tan, lè jan de zak sa yo komèt, ok, pou gen moun ki kanpe ki pale de yo, pou gen moun ki kanpe ki defann yo, ok. Se pa kesyon dominiken ou lakay yo, w ap rete w ap bafre bagay la, ou pa vle pale, non, fòk nou pale, ok, kite lajistis fè afè l. Nou pa voye pèsonn al fonksyone hors de la loi, men lajistis kapab franchi pou fanmi sa a, li menm li kapab rive jwenn jistis. Paske sa k pase a, li pa nòmal e li pa ka kontinye konsa. Donk, jodi a gen dwa se pitit Lovely, gen dwa se Stephora li menm, sa pase konsa, demen se ka pitit pa w. Se ka pitit yon lòt moun. Donk, si nou rete, chak sa k pase, nou rale pay, nou kouvri l, nou pa janm pale de yo, nou pa janm fè ankenn swivi, enben, yo fèk kòmanse fè nou sa, piske nou se Ayisyen, nou pa gen ankenn defans, enben, sa ap toujou kontinye konsa. Donk, m te tyen aske m fè yon ti pale de sa. Donk, m te pale de dosye Melissa Jean Baptiste lan deja. Donk, la nou toujou kite espas sa a disponib pou moun ki yo menm ki vle eksprime yo nan jan de sitiyasyon sa yo, pou ke pou nou kapab jwenn kote pou nou fè vwa nou pase, piske sa pa ka kontinye konsa. Donk, nou pa pral antre nan ankenn demach lè lajistis ap fè travay li, lè lwa, lè peyi a ap aplike lalwa. Men, lè nou jwenn kote pou nou defann yon frè nou, yon sè nou, donk fòk nou kapab fè l nan respè youn pou lòt, pou lajistis li menm, li kapab franchi. Paske sa, li inakseptab. Donk, fòk gen swivi ki fèt. Donk, ou gen dwa dakò, ou gen dwa pa dakò. Men, mete w nan plas manman sa a, ki gen yon timoun ki fin chape konsa, ki pèdi lavi l nan yon sitiyasyon konsa, pa gen yon moun ki t ap ka sipòte jan de zak sa. Non pa m se Dales, n ap kontinye enfòme w epi n ap kapab vini avèk plis enfòmasyon. Mèsi a lòt medya ki deja pale de sa, medya dominiken ki deja pale de sa, nou voye gwo kout chapo pou yo. Mèsi a lòt moun ki pral kontinye pale de sa, lòt moun k ap fè swivi. Men fòk fwa sa a, lajistis li menm li kapab franchi. Avoka ki sou dosye sa a, mete granmoun sou ou pou manman Estéphora Joseph kapab jwenn jistis.